Jodi a se 8 novanm. Sa se tout manje ke m manje pou jou a menm. M pa manje anyen ankò. Mwen manje apati de, jodi a mwen manje a 3 zè edmi. M p ap manje anyen ankò. M ap bwè dlo pou rès jounen an. Epi, avan m dòmi, m bwè ti te mwen, mwen bwè ti vitamin ke m gen pou m bwè avan m dòmi. Epi se tout. Pèdi pwa se bagay ki fasil ankò mwen di nou. Se sèlman konn sa pou fè. Ou wè se yon ti salad, somon, li gen zaboka ladan l, epi yon ti vyann poul. Lè fini, pou pèdi pwa, lwil n ap itilize yo, fòk nou chanje yo, ok? Lwil yo pa bon pou sante w menm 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 menm. Sa pou w itilize kòm lwil se lwil kokoye epi extra virgin oil. Se sa ki lwil pou mete anndan w. Lòt yo se pwazon. Bwè dlo ki alkalen.